Fò Leta fè yon koudèy sou Wanament. Twòp moun gen zam. Wanament, wi. M pa konn si se Bsap yo ye. M pa konn si se polis. Twòp jèn gason gen zam. M fè espre m al poze yon nèg kesyon. M di nèg la konsa, kòman anpil nèg gen zam nan sa? Kote yo jwenn zam sa yo achte? Misye di m, a nèg yo sot sou fwontyè avèk zam nan, yo vin la, yo fè papye yo. Yo ba yo yon papye pou li. Tout zam ou wè la, tout nèg yo gen papye pou yo. Nèg yo peye yon monnen, yo ba yo papye pou zam nan. Gon diskisyon ant enfliyansè ak enfliyansèz. Iresubtil gon enfliyansèz ki tire yon kou, kou a pran m. Gen youn nan mesye k avè m yo ki genlè frape l. 4 nèg a zam debake vin fizye nèg la wi, nan otèl la wi. Yo fizye misye kanmenm? Yo pa kapab monchè. Bon m la. Youn nan nèg k avè m yo nèg yo vin fizye. Oh, serye? Misye ap di m yo pè, yo pè, nèg ap zam ap chache pou m di negatif. Men lè nèg la te wè nou la menm, menm lè l ta rale yon zam sou nou li pa ka fizye nou. Paske n anba pwoteksyon m la. Ay nèg ka fè nou anyen. Ay dèyè mòn nou wè la, gon mòn ladan l. Wi, byen si. Gen bagay fò nèg la respekte. Nèg debake a zam pou vin fizye nèg la.